Sinema ayisyen ki ban m viza ki fè m vin kote m ye a. Lè m pral pran viza m anbasad amerikèn, jou m kanpe devan anbasadè la, l ap fè entèvyou avè m nan, se yon ayisyèn ki pral ki fè, Oh my God! Blondedy! Linda! Epi anbasadè a gade l, li di l, ou konnen l? Anbasadè a, li di anbasadè a, wi, se yon atis ayisyèn, se yon aktris, li fè film bagay sa yo, se yon vedèt ayisyèn. Epi lè anbasadè a antre nan sistèm nan, li di, oh, tout moun I love you Anne yo gentan jwenn viza, kòman w fè ou menm ou pa t janm vin pran viza pa w la? Tout, nou gentan bay tout moun viza nèt, lè sa Miss gentan pati, tout moun gentan pati, tout moun gen viza. Li di m, ou pa t janm vin pran viza pa w la. M 8 mwa gwosès, men gwosè pim pant mwen an, ou te anba kou m, m ansent Veronica, tout moun di m pa ale, yo pa ban m viza. M ale kanmenm, m jene, m jene, m priye, m priye, m priye, m priye, epi m di m ale. Non m al Altagras anvan, nan Dèlma 65. Gen moun la k konn legliz Altagras, cheri kite m fè yon ti temwanye talè. Okontrè, ploge sa pou mwen pou l pa mouri. Paske nan lòt live la e shipping m pral fè m pap ka temwanye. Paske Bondye mete temwanyaj la nan men m fò m mete l deyò. Pa vre bebe? Wi, Bondye di m temwanye, fò m temwanye. Pèdi ke se di se se. Fò m ban nou temwanyaj la timoun, nou pa vle temwanyaj la? Eske nou pa vle temwanyaj la? E pa ou Kerry, fou. A moun yo nan live la map pale. Nou bezwen temwanyaj la timoun? Kounya la timoun, anvan m al anbasad la timoun, m al Altagras, m al priye. M tap fè 7, 7 samdi jèn. Lè sa m gwo vant. Map fè, m di map fè 7 samdi jèn. M fè 2 semèn. Map fè 7 jou jèn. But 7 jou jèn nan, paske te gon jèn Altagras ki te konn fèt chak, èske nou sonje? Altagras nan Dèlma 65 lan, te gon jèn li te konn fè chak samdi. Kounye a m di map fè 7 jèn, map fè 7 samdi. 7 samdi, chak samdi m leve depi 9 è m ale pou m ka gentan pran chaplè, pou m ka gentan pran priyè la Sent Vyèj. Paske depi w ale aprè 10 è se adorasyon epi priyè, a midi yo klotire. Ok So m ale depi a 9 è pou m al woule chaplè pou m al fè priyè Mari. Ok Nou fè yo fè inèdtan priyè Mari aprè sa yo pral antre nan adorasyon, nan sòm, bagay sa yo, tout bagay. Sou sizyèm samdi m, m a paspò m nan men m, lè sa gon pakèt jèn fi e konsa nou te konn al nan Altagras al priye paske tout moun te bezwen viza. Depi w rive Altagras nan jou samdi an, ou jwenn yon pakèt jèn fi kanpe devan, balèn yo nan men yo, paspò yo nan men yo, ou konprann sa m di w, foto mari yo nan men yo, ki pati, yo bezwen pou mari a antre yo. Altagras se sa l fè. Kounye a, pandan m ap priye sou sizyèm jou samdi, lè sa, men gwosè vant mwen, wi. Epi kounye a la, mwen di konsa, m ap kriye, m ap kriye, m ap di, mezanmi, pa kite m fè pitit la Ayiti, men m pa ka sòti, kidnaping. M di nan ki lopital m pral akouche, mezanmi? M di yo gentan ap fè bri kouri sou mwen, yo di yo kidnape m, yo vyole m, mwen tiye tèt mwen. M di, wou Jezi, m ap rele Altagras, manman Altagras, Vyèj Altagras, m ap kriye, m ap kriye, m ap kriye, m ap kriye, m ap kriye nan legliz la. Epi e konsa, pandan m ap kriye konsa, m tande yon vwa k di konsa, wi pitit, sispann anmède zòrèy moun. Jis al anbasad la, viza w ap tann ou. Timoun, m sezi, m vire m ap chache, m di o. M di oh, èske se nan tèt mwen bagay sa ye oubyen m tande l? Kounye a, m ap poze mwen kesyon paske m pa ka konprann. Kounye a, lè m rive lakay mwen, m ap pale a papa Veronica, m di l pandan m legliz la jodi a, m tande yon vwa ki di m konsa, sispann anmède zòrèy li jis al anbasad la al pran viza m. Papa Veronica di w tande sa vre? M di wi, m tande sa nan legliz la, m pa wè moun ki di sa but m tande l. Papa Veronica di enben e sen an k pale avè w wi. Ban m al mete yon randevou pou ou pou w al pran viza. Lè l al pran randevou, pa gen randevou anbasad alepòk. Kidnaping tèlman cho, yo retire tout anbasadè yo, pa gen randevou, yo pa bay moun randevou nan Sogebank ankò. Paske pa t gen anbasadè, se sèlman moun ki te gen randevou deja, y ap pran. Yo kite yon sèl grenn anbasadè pou ki pran moun sa yo, kou l fin pran tout moun yo, pou anbasadè lan ale. Papa Veronica di pa gen randevou non, nou pa ka jwenn randevou non. Kounye a m di, eben sa n ap fè? Li fè tout papye m pou mwen, papa Veronica fè tout papye m, tout bagay mwen, li di m, a, kòm sen an di w al pran viza w, depi w rive yo pa ka pa kite w antre. Paske sen pa konn voye moun al pran yon bagay pou w rive pou w gen blokaj. Timoun m achte yon waist trainer, ok, m gen 7 mwa gwosès lè sa. M achte yon waist trainer, m mare vant mwen, m mare pitit la nan vant mwen, m mete yon waist trainer, m mare pitit la nan vant mwen. Pou m al anbasad. M rive anbasad depi a 3 zè di maten nou pake, papa Veronica kite m nan machin nan, l al pran liy nan. Epi lè papa Veronica rive devan, liy nan gentan plen moun. Kounye a la, gon mesye ki vin soti deyò a, papa Veronica pale a mesye a, l di, a madanm mwen la, l vin pran yon viza, bagay sa yo, mesye a di ok, ban m wè randevou a. Li di m pa gen randevou non. Mesye a di, a, si w pa gen randevou, ou p ap ka antre non. Kounye a papa Veronica genlè fè yon woulman avè l, li ba l yon kòb, epi l di pa gen pwoblèm, kou yo ouvè, m ap fè yon jan pou m fè l pase. Papa Veronica al achte manje mwen, m chita nan machin nan m ap tann. Oh! Aprè yon 2, 3 zèdtan konsa, m wè l parèt, li vin mande m. Li di m ann ale. M desann machin nan, m antre. Timoun, m antre nan machin nan, menm mizik m konn ap priye sou li lakay mwen yo. Menm mizik mwen toujou fini priyè m nan, se menm mizik sa y ap jwe nan yon televizyon ki anndan anbasad la. Lè sa m te mache legliz sur le rocher, pou moun ki konnen m, depi Ayiti. Y ap jwe menm mizik la, yon mizik m te konn ap priye sou li nan legliz sous le rocher. Y ap jwe menm mizik sa. M vire m gade mizik la, m fè, oh, gad yon koze. Se sou mizik sa m toujou priye wi. Yo rele m. M antre, anbasadè a di m, sa m t ap tann toujou, paske tout moun gentan gen viza, se sèl mwen nan moun I love you Annie potko gen viza. Yo ban m viza m, men mwen jounen jodi an la. Ok? Men mwen jounen jodi a la, vin isit fè 12 an san papye, moun griyen dan sou mwen, moun lave bouch sou mwen, moun di tout bagay sou mwen. Altagras voye m anbasad la, yo ban m viza m, m rantre isit, m fè pitit mwen jiskaprezan men m la toujou. 12 an san papye, 12 an ap jemi, apre 12 an vin gen papye, pwoblèm bò isit, pwoblèm bò lòt bò, akizasyon bò isit. Bye bye ma chérie, merci mon amour. Men jiskaprezan m kanpe la, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. M kanpe la jounen jodi a. E Ayisyen sipòte m, Ayisyen kanpe avè m, Ayisyen goumen avè m, Ayisyen leve tèt mwen. Ayisyen met manje sou tab mwen, Ayisyen achte kay ban mwen, Ayisyen ban m machin. Apre Bondye nan syèl la, apre Vyèj Altagras, Ayisyen se nou menm. Bon, kounye a m ka ale mezanmi paske fò m te fè ti temwanyaj la. Fò m te fè l paske kè m tèlman kontan timoun. Fò, lè Bondye fè ouvè pòt nan lavi w, fòk ou eksplike kòman lòt pòt yo te ouvè. Fò w toujou fè temwanyaj pou Bondye. Fòk ou fè temwanyaj pou Bondye. Fòk ou temwanye pou di grandè Bondye. Pou moun ki pa kwè yo, pou yo kapab kwè. Sa fè mwen menm, tout sa m ap fè, tout sa m ap regle, premye sa m di ladan l se, Bondye, Jezi, ou devan, mwen dèyè w, ke volonte w fèt. Tout kote m prale, Jezi, Bondye, Sentespri, nou devan, mwen dèyè, ke volonte nou fèt. Tout sa k fèt nan lavi m se mirak Bondye. 6 an, de 2019 a 2025, fè 6 an depi m ap pote yon chay vòlè Walmart, m tande m t al vòlè nan Walmart, m t al kase Walmart, yo rele m fanm Walmart, yo rele fanatik mwen yo Walmart netèz, yo pa Blondedy netèz ankò non, yo rele yo Walmart netèz. Ok? Nath Jean Pierre, yes chérie. Nou tande? Pou 6 an, m tande mwen t al vòlè nan Walmart. M tande yo te mare m nan Walmart. M tande fanatik mwen yo se Walmart netèz pou 6 an.